Hello, hello, hello. Byenvini tout moun, byenvini tout moun. Jodi a, Moses Show ap pran an kreyòl. Paske jan Ayiti ye la, monchè, nou oblije pran l an kreyòl, men. Nou oblije pran l an kreyòl. Paske nèg yo tiye prezidan nou. Ok? E kounye a, menm nèg yo k touye prezidan, menm vakabon yo, menm sansal yo, menm sanginè yo, menm labou yo. Kounye a yo bezwen moun ki te ranplase prezidan an pou yo soti ankò. Bon, kisa nou vle, mesye? Kisa nou vle? Ou konprann? Dyaspora ap soufri. Epi imajine w tou, mesye. Pou jan bèl djaz, ou konprann, Tropicana, e nou gen Nu Look, nou gen Harmonik, nou gen bon djaz sa yo k ap antre an Ayiti, ap vin ban nou plezi Ayiti, ou konprann sa m vle di w? Men kounye a, nèg yo oblije bloke nan yon peyi etranjè. Ou konprann? Epi Ayisyen ki Ayiti pa ka defoule yo avèk bon mizik ayisyèn sa yo. Ou konprann sa m di w? Mesye, sa n vle menm? Sa n vle menm? Paske nan Moses Show, e pa pou di w bagay sa yo pa atake nou dirèkteman. Ou konprann sa m vle di w? Nou gen dwa, ou konprann, eseye manaje bagay sa yo nan yon fason ki sustainable, ou ki fasil, men e pa pou di w bagay yo fin fasil vrèman. Ou konprann sa m vle di w? Kisa n vle, mesye? Kisa n vle? Ban nou yon chans. Ban nou yon chans, mesye. Ban nou yon chans. Paske m sonje lè m te Ayiti, lè moun soti nan peyi etranje, m wè moun yo santi lòt bò. Ou konprann sa m vle di w? M di, mesye, m pa ka tann m rive nan yon lòt peyi, epi lè m rantre Ayiti pou moun di, o, m santi lòt bò. Men wè kounye a, m pa menm jwenn chans sa ankò. Paske m pa ka rantre Ayiti. Nèg yo bloke tout bagay. M bezwen santi lòt bò mwen menm. Ou konprann sa m vle di w lan? Nèg yo bay pwoblèm, mesye. Nèg yo bay pwoblèm. Epi, jan m di w lan, men, nou bouke. Kisa nou vle, mesye? Epi, se tankou yon nèg k al kase yon bank. Li gen pwojè pou l kase bank la sèlman, li pa gen pwojè pou l kòman l pral kite avèk lajan yo. Ou konprann sa m vle di w? Se tankou chak sitiyasyon n rive, se tankou ou dechouke prezidan, ok, prezidan fin ale, epi ok, kisa k pral fèt apre sa? Pa gen anyen. Ou konprann sa m di w? Epi, kòmsi istwa ap plede repete tèt li chak 5, 3, 4, 5 ane, e menm bagay la, prezidan vini, byen, sa l ye a vini, epi gon lòt opozisyon ki parèt, sa w tande a, kraze brize yo bezwen l ale. Epi moun nan fin ale, pa gen anyen ankò. Mesye, fè bagay la fè sans pou nou. E pa nan tan moun pa t konn li, moun pa t konn ekri, moun pa t konn panse. Kounye a tout moun ap panse, tout moun konprann bagay yo. Ou konprann? Eseye jwenn pi bon taktik ki fè sans. Paske sa n ap fè la kounye a, l pa fè sans pou moun menm. Paske anpil moun edike nou ye kounye a. Ou konprann sa m vle di w lan? Nèg yo bay pwoblèm, mesye. Non, e pandan m sou sijè sa, m vle di m respekte moun Okap anpil paske se nou menm ki pran, nou pran tèt nou, e pou pi piti an m ka di, paske destabilizasyon an, li pa tèlman rive nan Okap, men li afekte l kanmenm, paske si tèt la pa an pè, rès kò a, li vin pa an pè tou, ou konprann? So, li afekte nou kanmenm. M anvi antre Okap, m al nan fèt an blan, ou konprann? Nèg yo ap tire sou avyon kounye a, fè m pa ka rantre Okap. Nèg yo ap bay pwoblèm, mesye. Nan Moses Show, nou vrèman sousye de sa k ap pase Ayiti, epi nou bezwen yon solisyon ki fè sans pou tout moun e ki asire dyaspora pou nou antre Ayiti nenpòt lè nou vle. Se peyi nou, se peyi nou li ye. Se sa nou gen, nou pa gen lòt ankò. Ou konprann? Si lòbèy brize nan kote nou ye a, nou gen dwa Etazini ou an Frans ou an Ewop, nenpòt kote nan mond lan nou ye a. Si bagay brize, se lakay nou oblije retounen. Men jan n ap fè l la, mesye, nou pa fè desizyon sa fasil pou nou menm. Ou konprann? N ap kriye la, men. Nou bezwen antre nan peyi nou, bezwen nou danse ti kanaval nou, nou bezwen al fè lòbèy dèyè a. Ban nou yon chans. Ou konprann? Ban nou yon chans. Ou konprann? Nèg yo bay pwoblèm, mesye. Nèg yo bay pwoblèm, man. Ban nou yon chans, man. Moses Show est vrèman fristre, tu vois. E depi w m ap pale konsa, e franse kòmanse antre, ou konnen m fristre, ou konprann? E m pa pale tèlman franse paske m pa bezwen fè tout sa. Men, depi w e mo franse k ap antre, bagay yo fristre, mesye. Ou konprann? Sa n ap fè Ayiti, man? Ban nou yon chans, mesye. Ban nou yon chans. Dyaspora fristre. Ok? Moses Show, all day. All day.